Tout moun, se Mèt Franley Julien, nou konnen m, anpil nan nou konn wè videyo m yo, mwen m se yon avoka imigrasyon ki travay nan tout 50 eta ameriken yo. Jodi a m vin ak yon gwo nouvèl, se pwogram de sa yo rele Humanitarian Parole, pawòl imanitè, e ke administrasyon Biden nan vini avèk li, ki pèmèt ke yon moun ki Ozetazini kapab sponsorize yon moun k ap viv, yon sitwayen ayisyen k ap viv ann Ayiti, pou pèmèt ou rantre Ozetazini. M wè gen anpil pale k ap fèt, men m te vle vrèman fè yon videyo kote ke nou gen enfòmasyon presiz pou ke nou pa al fè kòve e ke tout moun ki kalifye, ki elijib pou li e ki enterese a pwogram nan, ke yo ka pran avantaj de pwogram nan. Alò, ti videyo sa pral trè kout, men l ap genyen 3 pati ladan l. Premyè pati a, se kiyès ki ka yon sponsor, sa vle di kiyès ki ka sponsorize yon moun, sipòte yon moun pou fè l antre. Dezyèmman, kiyès ki ka benefisye de pwogram lan. E twazyèmman, kisa pwosesis la ye. Ok? Donk, premye pati a trè fasil. E kiyès ki ka deside yon sponsor? Premyèman, li ka yon moun, li ka yon enstitisyon, li ka yon biznis. Ou ka yon biznis ka deside l ap sponsorize yon moun pou antre nan pwogram lan. Dezyèmman, sponsor sa a, moun sa a, li kapab yon sitwayen ameriken, li kapab yon rezidan dèzetazini, li kapab yon nasyonal dèzetazini, gen yon ti nyans nou pa bezwen rantre ladan l. Li kapab tou yon moun ki gen azil oubyen ki gen tps. Si w gen azil oubyen w gen tps, ou kapab pwofite de pwogram sa a pou w fè yon moun antre. Yon kesyon ki pral vin anpil, èske m t oblije fè taks deja? Non, ou pa oblije fè taks deja. Yon avoka konpetan konnen kòman pou l fè pou fè w kalifye kòm sponsor pou w fè yon moun antre nan pwogram nan. Mentnan, yon moun ki gen azil, aplikasyon azil ou, yo poko tande l, èske w ka fè yon moun antre? Non. Yon moun ki premyè fwa ou aplike pou tps, yo poko ba w tps, èske w ka fè yon moun antre? Non. Sepandan, yon moun ki te gen tps deja, tps ou ekspire e ou w ap renouvle tps ou, yo konsidere ke ou in status e moun sa a ou kapab. Ou kapab fè yon moun antre. Mentnan, e yn fwa ke ou reyini kondisyon sa yo e kòm sponsor, ou pral fè aplikasyon an. Pandan pwosesis aplikasyon an, yo pral fè sa yo rele yon vetting pou ou. Vetting nan se pou kisa? Se pou wè èske ou menm ou pa poze yon pwoblèm de yon risk pou moun ke w ap fè antre a. Èske se yon pedofil ou ye, w ap eseye fè yon timoun antre? Se jan de bagay sa yo pou yo wè èske moun sa a, sponsor sa a, pa gen kenn pwoblèm d'ordre public avèk aplikasyon w lan. Mentnan, e yon moun ka sponsorize plizyè moun, depi ou gen mwayen finansye yo pou sa, e plizyè moun tou ka met ansanm pou sponsorize yon moun si yon sèl moun pa gen ase mwayen finansye pou sa. Kòman ou detèmine mwayen finansye yo? Ou detèmine yo apati de seuil de pauvreté a, gon dokiman pou sa ke avoka yo konnen, men nan fòmilè sa a, nan aplikasyon sa a, yo gon tandans, menm lè ou pa fin rive satisfè seuil de pauvreté a, yo ka kite w pase paske se yon bagay imanitè ke li ye. Mentnan, e lòt bagay ki enpòtan tou, li pa enpòtan ke moun nan se fanmi w ke li ye. Sèlman nan aplikasyon an, w ap di ki lyen nou genyen. Èske moun sa se yon bon zanmi? Èske moun sa nou te rete nan menm katye? Men li pa oblije yon manm fanmi ou. Sa se pou moun k ap sponsorize a. Dezyèmman, an nou pale kounye a la a de moun k ap benefisyè a. Benefisyè a, premye bagay la, fò se yon sitwayen ayisyen ke li ye. Si l pa sitwayen ayisyen, fò se famiy imedyat yon sitwayen ayisyen. Sa se yon konsèp jiridik ke l ye nan Etazini. Kisa yo konsidere pou aplikasyon sa a, famiy imedyat? Famiy imedyat la, se mari w oubyen madanm ou, oubyen patenè ou ki ap viv nan plasaj avè w. Yon patenè ki ap viv nan plasaj avè w, li konsidere kòm famiy imedyat. E yon timoun, pitit ou ki poko gen 21 an, li konsidere kòm famiy imedyat de yon sitwayen ayisyen. Poukisa m fè distenksyon sa a? Sa vle di ke ou menm ou sitwayen ayisyen, ou konnen w deja kalifye, men ou marye ak yon fransèz an Ayiti. Èske ou ka, fransèz la ka vini? Wi, li kapab vini paske li fè pati de famiy imedyat ou. Ou menm tou ki ap aplike a, fòk. Si se ou ki aplikan prensipal, ou pa ka genyen doub nasyonalite, kòmsi nasyonalite yon lòt peyi apre Ayiti, ou pa kapab rezidan yon lòt peyi apre Ayiti, ou pa ka refijye, gen estati refijye yon lòt peyi apre Ayiti. Ou menm ki ann Ayiti a k ap eseye vini an. Sepandan, e moun nan li menm k ap benefisye de ou a, sa vle di ke ou marye ak yon fransèz, se si ke ou menm se benefisyè a, gon moun Etazini k ap aplike pou ou, men madanm ou se fransèz, madanm ou kapab fè aplikasyon pa l tou, sou baz ke li menm se fransèz li ye e ke li marye ak yon sitwayen ayisyen. Mentnan, e yonn nan bagay ki enpòtan ankò pou nou fè resòti, se ke sitwayen ayisyen sa ke n ap pale a, oubyen famiy imedyat sitwayen ayisyen sa a, ou kapab nan nenpòt ki peyi lè aplikasyon ap fèt, sof Lèzetazini. Ok? Sa vle di ke yo pa ka Ozetazini lè aplikasyon ap fèt. E m anvi di tout moun tou, m ap sonje di nou sa, pa ale Meksik al eseye travèse fwontyè a. Apati de moman ke pwogram sa a kòmanse, yo pral, depi yo pran yon Ayisyen, paske yo ba w vwa legal la kounye a pou vini, si yo pran w sou Meksik, yo pral refoule w, yo pral voye w ale e ou p ap ka patisipe nan pwogram nan ankò. Donk li enpòtan pou nou konprann sa, pa ale Meksik apati de jodi a, paske pwogram sa a ouvè, nou ka benefisye de yon avni legal. Mentnan, pou benefisyè yo ankò, si gon timoun de mwen de 18 an, fòk li vwayaje avèk paran li. Sa vle di, si yon moun ap sipòt, ap sponsorize yon timoun de mwen de 18 an, fòk paran li ap benefisye de pwogram nan tou, otreman, yo p ap kite l soti. Ok? Aplikan prensipal la, nou pale de sa deja, li pa ka gen lòt nasyonalite, men moun ki ap benefisye de pwogram nan tou, yo pa kapab te depòte w nan dènye 5 an yo. Si ou te vin Ozetazini e ke yo te depòte w nan dènye 5 an yo, ou pa ka benefisye de pwogram nan. Si ou te vin Ozetazini, yo te depòte w tou, e ke, paske avoka yo konn sa, gen de lè yo depòte w se pou 10 an ke w pa ka tounen, gen de lè yo depòte w se pou 20 an, enben si ou te gen yon depòtasyon e ke peryòd la pou depòtasyon an poko fini, ou pa ka vini non pli anvan peryòd sa pa ekoule. Sa trè enpòtan. Answit, w ap bezwen yon paspò valid, ki se yon paspò ayisyen pou benefisye de pwogram nan. Pwosesis la, kounye a n ap pale de li. Pwosesis la, se premyèman, sponsor a l ap fè aplikasyon an pou ou. Dezyèmman, w ap bezwen yon email, paske yo pral ekri w nan email. Nan email la, yo pral okipe afè papye travay pou ou. Yo pral ba w papye vwayaj, e lè yo voye papye vwayaj la pou ou, li valid pou 90 jou pou w ka vini Ozetazini. Lè kounye a w pran papye vwayaj la pou w ka vini avèk Ozetazini, e lè w rive nan ayewopò la oubyen nan pò, kèlkeswa mwayen ou itilize a, ofisye imigrasyon an li pral deside konbyen peryòd y ap ba w li, men majorite moun, si se pa tout, ap genyen l pou 2 zan, paske pwogram nan se jiska 2 zan, men ofisye a, m vle di w sa, li gen yon diskresyon kote ke l ka di a moun sa a pou yon rezon ou pou yon lòt, m ap ba w li pou 1 an sèlman, men se pa anyen paske se yon pwogram ki nou prèske si pral renouvle. Mentnan, lè w vin nan peyi a Ozetazini, ou genyen estati legal. Si ou vin marye avèk yon moun Ozetazini, ou pa gen pou w retounen ann Ayiti pou ke w al fè rezidans, w ap ka fè rezidans w isit Ozetazini. Jodi a, n ap fè videyo sa le 5 janvye 2023. Pwogram lan ouvè le 6 janvye 2023. Sa vle di ke apati de 6 janvye, vandredi 6 janvye 2023, aplikasyon yo ap kòmanse. E tout moun ki bezwen ke nou ede yo nan Law Offices of Frande Julien, ou konnen nou gen ekspertiz la pou sa, w ap rele nou nan 305 290 38 38. Ou menm, se sponsor a ki pou rele nou. E kèlkeswa eta kote w ye a, nou gen enfrastrikti, nou gen lojisyèl yo pou ke nou pèmèt nou ede w pou fè pwosesis la yon pwosesis trè soup pou ke pa gen kenn pwoblèm. Mentnan, youn nan bagay ke m ta renmen di tou ki trè enpòtan, m gen anpil zanmi, mwen m son moun ni kliyan m ni zanmi m, m devlope de rapò pèsonèl avèk yo, men m ap di nou ke avèk fli de moun ke nou gen ki vin nan biwo a depi yo anonse pwogram nan, telefòn pèsonèl mwen li pral fèmen. Sa vle di ke jodi a sèlman m resevwa 239 mesaj, pa gen on fason ke m ka reponn mesaj ke m ap resevwa nan Facebook, nan WhatsApp, nan text mesaj. M panse, m espere ke tout moun ap konprann sa. Biwo a la pou ban nou tout enfòmasyon an nan 305 290 38 38. Très bien, merci Maître Frandley Julien. Nou tande nimewo telefòn nan se 305 290 38 38. Nou tou fè yon piblisite pou mèt la. Donk nou kapab rele Mèt Frandley Julien depi n ap viv Ozetazini Damerik e sitou si n gen pwoblèm avèk imigrasyon. Misye se sa li genyen kòm spesyalite. Donk lezami, fon jan, hein, fon jan, hein, wè Mèt Frandley Julien pou ke nou kapab, e pou ke nou kapab jere sa, ok? Lundi, si Dieu veut, ap 9, se ap dezyèm lendi mwa janvye, definitivman, manda 10 senatè ki te rete yo ap fini. Manda Patrice Dumont, Joseph Lambert, Kedler Augustin et autres y ap fini. Bon, e bon, kisa mesye yo te itil de tout fason, e depi lè nou konnen parleman te disfonksyonèl la? Anyen, men lè w te mande yo demisyone, kisa yo te di w? A non, nou ka itil, men bon, kisa yo te itil? Kisa yo te itil? Bon, kisa n ka di? Bon van, hein, bon van. Paske d'une manière ou d'une autre, mesye sa yo, yo patisipe, yo patisipe nan met Ayiti nan sa ke l ye la, paske antan ke senatè, antan ke parlemantè, e parleman, li te, se depozitè de la souveraineté nationale, donk parleman se yon pouvwa ki sipoze fè peyi a mache tou, men e yo tout te kanpe anfas prezidan ki te demokratikman eli a, e olye yo te eseye fè bagay yo bouje, fè demokrasi a mache, yo te bòykote tout inisyativ ki te pran pou te vote lwa elektoral, pa egzanp, pou ke eleksyon te fèt, pou ke yo te renouvle pèsonèl politik peyi a. Ou konprann, se politik tenten yo t ap fè. Donk, nan sans sa, on nèg, kòm m ta di sa, nou pa oblije, kisa n ka di? Bon van, hein? Nou kapab di mèsi Bondye, hein? Nou kapab di mèsi Bondye. Paske se de nèg yo t ap touche pratikman pou granmèsi la. Ok? Se sa. Se sa. Antouka, lèzami, m ale, n ap pale nan yon lòt videyo. Je vous aime. Medam e mesye la fami, kouman nou ye? Lèzetazini Damerik, sou lòd Prezidan Biden, lanse yon nouvo pwogram migratwa la ki vize bay plizyè milye de moun posibilite antre nan peyi a legalman. Yo pale de anviwon 30 000 Ayisyen, Kiben, Venezyelyen avèk moun ki soti nan peyi Nikaragwa ke y ap bay posibilite antre Etazini legalman, lèzami. Yè, pratikman, yo lanse pwogram nan, website la li ouvè depi yè, nou kapab kòmanse aplike. Men gen anpil kondisyon. Gen plizyè kondisyon selon enfòmasyon ke nou wè, selon enfòmasyon ke nou jwenn sou sit ke yo lanse a. Depi yè sa, se pa de pawòl k ap di sou rezo sosyal yo. M ap di nou chak k ap gade m la, nou chak k ap tande m la, fòk nou fè trè trè atansyon sou sa n ap tande, sou sa n ap wè sou rezo sosyal. Se pa paske yon moun ap viv Ozetazini Damerik ke rapidman li transfòme tèt li an ajan imigrasyon, li konn yon seri de bagay. Sa fòk nou fè trè atansyon. E mefye nou, nou menm k ap viv an Ayiti, m konnen n gen volonte pou n pati, etsetera. Mefye nou pou n pa kite raketè fè lajan sou nou. Premye bagay ke m ap di, Prezidan Biden, misye lanse pwogram nan, e l tèlman enteresan pou n konn sa, li di li gratis ti cheri. Se pa nan anbasad ou prale, kote w ap peye yon frè, etsetera. Pwogram nan li gratis, depi tout kondisyon yo reyini, ou kapab al sou sit la la, ou aplike gratis ti cheri. Pa okipe pyès ayisyen malonèt ki pral mande w 300, 400 dola, etsetera, 500, 1000 dola pou yo kapab akonpanye w nan, pou yo kapab ede w, etsetera, etsetera. Bon, ann ale. Mwen menm, mwen pa vle fè tèt mwen pase kòm ajan imigrasyon, m p ap viv Ozetazini Damerik, sistèm nan m pa metrize li, m p ap vin la pou m vin pran pòz toutis mwen pou m ap di w men kisa, men kisa, men kisa bagay ye. Konsènan kondisyon ke w dwe ranpli pou w antre nan pwogram sa a, M ap fè n gade videyo sa a ke avoka Franley Julien pibliye kote li ap eksplike. Misye se yon avoka ayisyen dorijin ki ap viv, ki ap viv Ozetazini Damerik, k ap fonksyone nan sistèm nan. Misye pase de prezantasyon, gon seri de bagay ke l konnen. E mwen te al sou sit la, mwen wè yon seri de bagay. Lè m gade videyo l la, mwen wè se pa yon nèg ki nan voye monte. M ap fè n tande Frandley Julien k ap eksplike n kisa pwogram antre imanitè sa a ye. N ap raple, nouvo pwogram sa a se yon pwogram imanitè ke l ye. Paske gen anpil Ayisyen, Venezyelyen, Kiben, e Nikaragweyen k ap eseye tante antre Ozetazini Damerik de manyè ilegal. Pou rezon sa a, nèg yo vle fon jan la pou yo montre moun ke y ap aji, enben yo bay posiblite pou ke moun sa yo, oubyen moun ki soti nan peyi sa yo antre legalman nan peyi a. E nan menm moman an, se kòmsi m ta di w yo fèmen pòt pou moun ki ap eseye antre ilegal yo. Yo di w, bon, nou ouvè posiblite pou n antre legal, men tout moun ki twouve yo aktyèlman sou fwontyè Meksik la oubyen ki nan wout k ap eseye antre Ozetazini de manyè ilegal, depi w tante eseye antre ilegalman, enben, ou p ap ka fè pati de pwogram sa a. Ann ale, ann gade, ann tande eksplikasyon sa yo ke Mèt Frandley Julien t ap bay. M panse w ka jwenn bagay ki enterese w nan dosye sa a. Epi, n ap retounen pou des commentaires et analyses epi d'autres informations. Ann ale, ann tande. M ap salye tout moun, se Mèt Frandley Julien, nou konnen m anpil nan nou konn wè videyo m yo, mwen m se yon avoka imigrasyon ki travay nan tout 50 eta ameriken yo, jodi a m vin ak yon gwo nouvèl, se pwogram de sa yo rele Humanitarian Parole, pawòl imanitè e ke administrasyon Biden nan vini avèk li ki pèmèt ke yon moun ki Ozetazini kapab sponsorize yon moun k ap viv, yon sitwayen ayisyen k ap viv an Ayiti pou pèmèt ou rantre Ozetazini. Mwen gen anpil pale k ap fèt, men m te vle vrèman fè yon videyo kote ke nou gen enfòmasyon presiz pou ke nou pa al fè kòve e ke tout moun ki kalifye, ki elijib pou li e ki enterese a pwogram nan, ke yo ka pran avantaj de pwogram nan. Alò, ti videyo sa pral trè kout, men l ap genyen 3 pati ladan l. Premyè pati a, se kiyès ki ka on sponsor, sa vle di kiyès ki ka sponsorize on moun, sipòte on moun pou fè l antre. Dezyèmman, kiyès ki ka benefisye de pwogram nan. E twazyèmman, kisa pwosesis la ye. Ok? Donk, premye pati a trè fasil. E kiyès ki ka deside yon sponsor? Premyèman, li ka yon moun, li ka yon enstitisyon, li ka yon biznis. Ou ka yon biznis ka deside l ap sponsorize yon moun pou rantre nan pwogram nan. Dezyèmman, sponsor sa a, moun sa a, li kapab yon sitwayen ameriken, li kapab yon rezidan dèzetazini, li kapab yon nasyonal dèzetazini, gen yon ti nyans nou pa bezwen rantre ladan l. Li kapab tou yon moun ki gen azil oubyen ki gen tps. Si w gen azil oubyen w gen tps, ou kapab pwofite de pwogram sa a pou w fè yon moun antre. Yon kesyon ki pral vin anpil, èske m t oblije fè taks deja? Non, ou pa oblije fè taks deja. Yon avoka konpetan konnen kòman pou l fè pou fè w kalifye kòm sponsor pou w fè yon moun antre nan pwogram nan. Mentnan, yon moun ki gen azil, aplikasyon azil ou, yo poko tande l, èske w ka fè yon moun antre? Non. Yon moun ki premyè fwa ou aplike pou tps, yo poko ba w tps, èske w ka fè yon moun antre? Non. Sepandan, yon moun ki te gen tps deja, tps ou ekspire e ou w ap renouvle tps ou, yo konsidere ke ou in status e moun sa a ou kapab. Ou kapab fè yon moun antre. Mentnan, e yn fwa ke ou reyini kondisyon sa yo e kòm sponsor, ou pral fè aplikasyon an. Pandan pwosesis aplikasyon an, yo pral fè sa yo rele yon vetting pou ou. Vetting nan se pou kisa? Se pou wè èske ou menm ou pa poze yon pwoblèm de yon risk pou moun ke w ap fè antre a. Èske se yon pedofil ou ye, w ap eseye fè yon timoun antre? Se jan de bagay sa yo pou yo wè èske moun sa a, sponsor sa a pa gen kenn pwoblèm d'ordre public avèk aplikasyon w la. Mentnan, e yon moun ka sponsorize plizyè moun, depi ou gen mwayen finansye yo pou sa, e plizyè moun tou ka met ansanm pou sponsorize yon moun si yon sèl moun pa gen ase mwayen finansye pou sa. Kòman ou detèmine mwayen finansye yo? ou detèmine yo apati de seuil de pauvreté a, gon dokiman pou sa ke avoka yo konnen, men nan fòmilè sa a, nan aplikasyon sa a, yo gon tandans, menm lè ou pa fin rive satisfè seuil de pauvreté a, yo ka kite w pase paske se yon bagay imanitè ke li ye. Mentnan, e lòt bagay ki enpòtan tou, li pa enpòtan ke moun nan se fanmi w ke l ye. Sèlman nan aplikasyon an, w ap di ki lyen nou genyen. Èske moun sa se yon bon zanmi? Èske moun sa nou te rete nan menm katye? Men li pa oblije yon manm fanmi ou. Sa se pou moun k ap sponsorize a. Dezyèmman, an nou pale kounye a la a de moun k ap benefisyè a. Benefisyè a, premye bagay la, fò se yon sitwayen ayisyen ke l ye. Si l pa sitwayen ayisyen, fò se fami imedyat yon sitwayen ayisyen. Sa se yon konsèp jiridik ke l ye nan Etazini. Kisa yo konsidere pou aplikasyon sa a, fami imedyat? Fami imedyat la, se mari w oubyen madanm ou, oubyen patenè ou ki ap viv nan plasaj avè w. Yon patenè ki ap viv nan plasaj avè w, li konsidere kòm fami imedyat. E yon timoun, pitit ou ki poko gen 21 an, li konsidere kòm fami imedyat de yon sitwayen ayisyen. Poukisa m fè distenksyon sa a? Sa vle di ke ou menm ou sitwayen ayisyen, ou konnen w deja kalifye, men ou marye ak yon fransèz an Ayiti. Èske ou ka, fransèz la ka vini? Wi, li kapab vini paske li fè pati de fami imedyat ou. Ou menm tou ki ap aplike a, fòk, si se ou ki aplikan prensipal, ou pa ka genyen doub nasyonalite, kòmsi nasyonalite yon lòt peyi apre Ayiti, ou pa kapab rezidan yon lòt peyi apre Ayiti, ou pa ka refijye, gen estati refijye yon lòt peyi apre Ayiti. Ou menm ki an Ayiti a k ap eseye vini an. Sepandan, e moun nan li menm k ap benefisye de ou a, sa vle di ke ou marye ak yon fransèz, se si ke ou menm se benefisyè a, gon moun Etazini k ap aplike pou ou, men madanm ou se fransèz, madanm ou kapab fè aplikasyon pa l tou, sou baz ke li menm se fransèz li ye e ke li marye ak yon sitwayen ayisyen. Mentnan, e yonn nan bagay ki enpòtan ankò pou nou fè resòti, se ke sitwayen ayisyen sa ke n ap pale a, oubyen fami imedyat sitwayen ayisyen sa a, ou kapab nan nenpòt ki peyi lè aplikasyon ap fèt, sof Lèzetazini. Ok? Sa vle di ke yo pa ka Ozetazini lè aplikasyon ap fèt. E m anvi di tout moun tou, m ap sonje di nou sa, pa ale Meksik al eseye travèse fwontyè a. Apati de moman ke pwogram sa a kòmanse, yo pral, depi yo pran yon Ayisyen, paske yo ba w vwa legal la kounye a pou vini, si yo pran w sou Meksik, yo pral refoule w, yo pral voye w ale e ou p ap ka patisipe nan pwogram nan ankò. Donk li enpòtan pou nou konprann sa, pa ale Meksik apati de jodi a, paske pwogram sa a ouvè, nou ka benefisye de yon avni legal. Mentnan, pou benefisyè yo ankò, si gon timoun de mwen de 18 an, fòk li vwayaje avèk paran li. Sa vle di, si yon moun ap sipòt, ap sponsorize yon timoun de mwen de 18 an, fòk paran li ap benefisye de pwogram nan tou, otreman, yo p ap kite l soti. Ok? Aplikan prensipal la, nou pale de sa deja, li pa ka gen lòt nasyonalite, men moun ki ap benefisye de pwogram nan tou, yo pa kapab te depòte w nan dènye 5 an yo. Si ou te vin Ozetazini e ke yo te depòte w nan dènye 5 an yo, ou pa ka benefisye de pwogram nan. Si ou te vin Ozetazini, yo te depòte w tou, e ke, paske avoka yo konn sa, gen de lè yo depòte w se pou 10 an ke w pa ka tounen, gen de lè yo depòte w se pou 20 an, enben si ou te gen yon depòtasyon e ke peryòd la pou depòtasyon an poko fini, ou pa ka vini non pli anvan peryòd sa pa ekoule. Sa trè enpòtan. Answit, w ap bezwen yon paspò valid, ki se yon paspò ayisyen pou benefisye de pwogram nan. Pwosesis la, kounye a n ap pale de li. Pwosesis la, se premyèman, sponsor a l ap fè aplikasyon an pou ou. Dezyèmman, w ap bezwen yon email, paske yo pral ekri w nan email. Nan email la, yo pral okipe afè papye travay pou ou. Yo pral ba w papye vwayaj, e lè yo voye papye vwayaj la pou ou, li valid pou 90 jou pou w ka vini Ozetazini. Lè kounye a w pran papye vwayaj la pou w ka vini avèk Ozetazini, e lè w rive nan ayewopò la oubyen nan pò, kèlkeswa mwayen ou itilize a, ofisye imigrasyon an li pral deside konbyen peryòd y ap ba w li, men majorite moun, si se pa tout, ap genyen l pou 2 zan, paske pwogram nan se jiska 2 zan, men ofisye a, m vle di w sa, li gen yon diskresyon kote ke l ka di a moun sa a pou yon rezon ou pou yon lòt, m ap ba w li pou 1 an sèlman, men se pa anyen paske se yon pwogram ki nou prèske si pral renouvle. Mentnan, lè w vin nan peyi a Ozetazini, ou genyen estati legal. Si ou vin marye avèk yon moun Ozetazini, ou pa gen pou w retounen ann Ayiti pou ke w al fè rezidans, w ap ka fè rezidans w isit Ozetazini. Jodi a, n ap fè videyo sa le 5 janvye 2023. Pwogram lan ouvè le 6 janvye 2023. Sa vle di ke apati de 6 janvye, vandredi 6 janvye 2023, aplikasyon yo ap kòmanse. E tout moun ki bezwen ke nou ede yo nan Law Offices of Frande Julien, ou konnen nou gen ekspertiz la pou sa, w ap rele nou nan 305 290 38 38. Ou menm, se sponsor a ki pou rele nou, e kèlkeswa eta kote w ye a, nou gen enfrastrikti, nou gen lojisyèl yo pou ke nou pèmèt nou ede w pou fè pwosesis la yon pwosesis trè soup pou ke pa gen kenn pwoblèm. Mentnan, youn nan bagay ke m ta renmen di tou, ki trè enpòtan, m gen anpil zanmi, mwen m son moun, ni kliyan m, ni zanmi m, m devlope de rapò pèsonèl avèk yo, men m ap di nou ke avèk fli de moun ke nou gen ki vin nan biwo a depi yo anonse pwogram nan, telefòn pèsonèl mwen, li pral fèmen. Sa vle di ke jodi a sèlman m resevwa 239 mesaj, pa gen on fason ke m ka reponn mesaj ke m ap resevwa nan Facebook, nan WhatsApp, nan text mesaj. M panse, m espere ke tout moun ap konprann sa. Biwo a la pou ban nou tout enfòmasyon an nan 305 290 38 38. Très bien, merci Maître Frandley Julien. Nou tande nimewo telefòn nan se 305 290 38 38. Nou tou fè yon piblisite pou mèt la. Donk nou kapab rele Mèt Frandley Julien depi n ap viv Ozetazini Damerik e sitou si n gen pwoblèm avèk imigrasyon. Misye se sa li genyen kòm spesyalite. Donk lèzami, fon jan, hein, fon jan, hein, wè Mèt Frandley Julien pou ke nou kapab, e pou ke nou kapab jere sa. Ok? Lundi, si Dieu veut, ap 9, se ap dezyèm lendi mwa janvye, definitivman, manda 10 senatè ki te rete yo ap fini. Manda Patrice Dumont, Joseph Lambert, Kedler Augustin et autres y ap fini. Bon, e bon, kisa mesye yo te itil de tout fason, e depi lè nou konnen parleman l te disfonksyonèl la? Anyen, men lè w te mande yo demisyone, kisa yo te di w? A non, nou ka itil, men bon, kisa yo te itil? Kisa yo te itil? Bon, kisa n ka di? Bon van, hein, bon van. Paske d'une manière ou d'une autre, mesye sa yo, yo patisipe, yo patisipe nan met Ayiti nan sa ke l ye la, paske antanke senatè, antanke parlemantè, e parleman, li te, se depozitè de la souveraineté nationale, donk parleman se yon pouvwa ki sipoze fè peyi a mache tou, men yo tout te kanpe anfas prezidan ki te demokratikman eli a, olye yo te eseye fè bagay yo bouje, fè demokrasi a mache, yo te bòykote tout inisyativ ki te pran pou te vote lwa elektoral, pa egzanp, pou ke eleksyon te fèt, pou ke yo te renouvle pèsonèl politik peyi a. Ou konprann? Se politik tenten yo t ap fè. Donk, nan sans sa, on nèg, kòm m ta di sa, nou pa oblije, kisa n ka di? Bon van, hein? Nou kapab di mèsi Bondye. Hein? Nou kapab di mèsi Bondye. Paske se de nèg yo t ap touche pratikman pou granmèsi la. Ok? Se sa. Se sa. Antouka, lèzami, m ale, n a pale nan yon lòt videyo. Je vous aime.